aktif la se envestisman. Avèk 200 dola sa moun nan ba ou a, ou antre nan yon magazen, ou achte bagay pou 200 dola. Men m vle pale 200 dola ameriken. Egzanp. Si w achte bagay pou 200 dola, o minimòm, mete l konsa, si w fin vann bagay sa yo, ou dwe fè nenpòt 2000 a 1500 dola sou sa w sot envesti a. Yon egzanp m ba ou, m pa di se sa egzak. Men avèk posiblite sa ou gentan kreye pou pwòp tèt ou a la. Moun sa ki fè w kado sa. Pa bliye chak fwa w achte epi ou revann, kòb ou se miltipliye l ap miltipliye, se ogmante l ap ogmante. Lè sa, revni w e ogmante l ap ogmante. Èske nou klè ansanm avè m? Panse si ou te pran kòb sa, ou te depanse nan anba, ou gaspiye a. Si w te envesti kòb sa, moun sa ki fè w kado a, li te ka fè plizyè ane li pa janm ba ou ankò. Ou pa t ap gen pwoblèm avèk sa non. Ou pa t ap bezwen tou pou mande l. Ou pa t ap twò bezwen l non. Lè w rele l, se kòman w ye, sa k ap fèt, kòman aktivite yo ye, kòman sante a ye. E sa w t ap di. Men ou pa t ap mande l fasil la. La ou kreye posibilite pou defann pwòp tèt ou, pou ede pwòp tèt ou. Èske w klè ansanm avè m? Menm moun sa, demen li ka dan le bezwen, epi l tyeke w, e ou menm ki ede l wi. Lè sa l ap santi l fyè paske li te ede w, kounya la ou menm ou vin ede l. Li wè la li te gen rezon pou l ede w, donk li te envesti sa l gen an nan yon bon andwa. Sa vle di, fò w toujou antanke jèn plis renmen envesti olye ke ou gaspiye, ou gagote. Yon moun ka fè w kado 3000 dola. 3000 dola sa pou te achte yon telefòn. Avan pou achte telefòn nan, gade èske w gon lòt kòb. Si w pa gon lòt kòb, 3000 dola sa, apati de ou envesti l, apati de 5, 6 mwa, mete l konsa toujou. Ou te envesti l nan yon ti biznis ou gon bagay ou t ap fè. Ou te ka achte telefòn nan epi kòb la toujou rete la. Ou toujou ap mennen w tou w ap byen pase. Revni w rete nòmal, entak wi. E li menm plis wi, ogmante wi. Men sèlman sa w, sèlman ti sa w gen an, sèlman sa w gen an, ou oblije mete l nan yon bagay ki initil, ou pa gen antre, ou pa gen anyen w ap jwenn an retou. Panse byen, kote panse nou ye? Refleksyon nou, kote l ye antanke jèn? Mwen kwè gen anpil moun ki p ap dakò avèk sa m ap di yo, men gen anpil moun tou ki ap dakò avè m. Ou gen rezon pou w dakò, ou gen rezon tou pou w pa dakò. Men, m pa vle fè videyo a twò long, men m ap di w, lè w gen yon mwayen ki tonbe nan men w, olye w al fè foli, w al kite foli de grandè mennen w echwe, kreye posiblite pou w soti tèt ou pito. Kreye posibilite pou w soti tèt ou pito. Se yon bèl bagay lè w gen yon kantite kòb yon kote epi ou pran 2000 goud ladan l, ou pran 2500 goud, ou di sa, m pral fè tèt mwen plezi, m al yon kote epi m achte ti bagay m manje, epi m achte ti bagay m bwè, epi m alèz. Sa m depanse a pa ka deranje m, sa m depanse a pa ka fè m ni cho ni frèt. Si w gon 40 mil yon kote, ou pran 3 mil ladan l, sa pa ka deranje w. Men lè ke ou gen sèlman 3 mil lan, ou al depanse l, ou al gaspiye l. Ou pa konn wè gen yon moun ki antre nan yon ba, li prèske achte tout bwason, epi l ap fè tèt li plezi, 2 kès, 3 kès, fap fap l ap pase l. Demen maten menm yon soup li pa ka pran. Sa w ap byen mennen la, sa se yon vi mizerab. Vi mizerab. Ann chanje mantalite nou, ann chanje jan de konpòtman sa yo, sa yo p ap mennen nou okenn kote. Pa bliye se te zanmi pa w Raymond Ener ou sou News Bò Lakay. Abòne pou plis, pou w kapab jwenn plis videyo epi kòmante, kite yon like, sa ap fè nou plezi anpil. Mèsi pou lanmou nou ba mwen. Mèsi ou menm ki gentan like, ki gentan pataje, ki gentan abòne avèk chanèl la.